E mwen ki Satan an? Non pa m se Jezi de Nazarèt. Poukisa? Bon, menm kòmsi w pa wè se mwen k ap dirije mond lan, ou pa wè tout ti jèn kounye a lage nan krèy? Tout jounen y ap bwè kleren, y ap fimen bòz, ou pa wè sèl plezi k nan tèt yo? M ap detwi lavi yo nèt, yo pa gen dwa janm anyen, m ap fè yo sèvi m maten, midi, swa, m ap fè yo bliye si yo egziste. Alòs ki gen isi mesye? Ou genlè pa ouvè je w pou gade ki ravaj m ap fè. Prèske pa gen kretyen k ret sou tè a ankò non. Majorite sa k anndan legliz yo se malfektè. M p ap janm bouke fè san koule, m p ap janm bouke pèsekite tout moun k ap sèvi yo. M tande Jezi de Nazarèt, ou pa al chèche w kote w gouye. Ou gen plis pouvwa pase m menm pi entèlijan pase w pou kantite moun mwen gen dèyè m ap mande èske lanfè ap gen plas. Ebyen kite yo kontinye fè peche, kite yo kontinye touye frè yo. Dayè nan sa m pran plezi m, kite yo kontinye fè voksal. P ap janm gen de wa nan wayòm ou mechan anpil se vre men w mèt sote pope ou p ap janm ka manyen moun k ap mache avè m yo. Ou panse m ta pral kite w pran planèt sa nan men m ou panse m ta pral kite w gouvène? Ebyen lè yo t ap kloure m sou kwa, lè yo t ap flanke m gwo kout frèt nan rèl do m nan, genlè se dous yo t ap fè m dous, genlè se yon antrènman l te ye oubyen genlè se yon jwèt yo t ap fè avè m? M te vin mouri pou m sove limanite paske m se yon Bondye k fidèl, m se yon Bondye k gen konpasyon. Yo rele m Jewova Jire, yo rele m Letènèl dèzame, nou sèlman m enkonparab epi m odesi nou tout. Pandan w ap fè frekan, pandan w ap fè sou moun nan, ou bliye se mwen k mèt ou, bliye se mwen k zo grenn ou san konsyans, ou bliye se mwen k kle bouda w. Bon ou ranse avè m twòp, depi kounye a m ap tou fè w bèbè, ou pa gen dwa janm pale ankò. A m p ap okipe w manti w ap. Gèt manman w. Baba!